M ap salye tout moun k ap pran tan yo pou yo gade videyo sa. Ebyen, mwen vin pale nou de kèk ti konsèy mwen vle ban nou konsènan kowonaviris la. Kowonaviris la k ap fè anpil pale nan lemonn, ki bay moun anpil tèt chaje. Ebyen, nou konnen nou dwe pran kèk prekosyon pou pwòp tèt pa nou. Premye teknik nou dwe fè avan tou se lave men an. Nou konnen nou dwe lave men nou avèk savon, savone l, savone l byen savonnen avèk dlo cho. Men, ou savonnen avèk dlo cho pandan 20 segonn. Pa al siye l avèk bagay sal. Oubyen, si ou vle, ou ka kite men w sèch avèk nan lè a. Anplis de sa, gen moun k ap mete mas, gen moun ki pa gen mas. Lè w ap mete mas la, pran prekosyon tou. Fòk ou, apre w fin mete l, pa al pase men w nan kote ki enpòtan yo, ki kab fè ou pran viris la. Nou konnen kote ki danje yo, se danje zòn yo, se bouch, nen, zye. Sa yo ki pi mal. E ankò nou konnen nou gen tandans pou nou pote men nou nan nen, nan bouch, nan zye. Se yon bagay ki, se yon bagay pou nou fè, pou nou evite anpil. Byen ke m konnen se pa tout moun ki ka fè sa. Sèl bagay, frè m ak sè m yo k ap gade m, ki pran tan nou. Pran ti konsèy sa yo, y ap bon pou nou. Y ap bon pou nou, y ap fè nou di byen. E ankò, nou konnen Sentom maladi sa li diferan. Gen moun ki gen gòj fè mal. Ou konnen pou gòj fè mal la, sa m te ka di w, pran yon ti dlo sèl tyèd avèk poud yon ti sitwon ladan l, gagare avè l nan gòj nou. Pa vale l, jete l. Kite l rive nan gòj nou, aprè sa, jete l. Gen moun ki gen fyèv tou. Ok, nou konnen si w gen fyèv nan ka sa al lopital. Gen moun k ap touse. Ou ka genyen l, li poko manifeste. Se nan konsa l pwopaje. Gen moun ki gen flou, sa nou rele, nou konn di lè moun nan gen rim nan. Kowonaviris la, m kwè li mache avèk flou a menm jan. Men, gen pafwa sentom yo diferan. Gen moun ki gen kò fè mal. Sa se sa nou aprann. Yon sèl bagay, lè nou santi sentom sa yo ap manifeste, pa rete konsa. Yon sèl bagay, chache chemen dispansè. Kòm nou konnen, sitou pou Ayisyen k ap viv ann Ayiti yo, se konsa nou toujou di dispansè oubyen nan yon klinik kèlkonk. Ale nan yon sant de sante pou nou ka pran swen, yo ka fè tès pou nou. Frè m ak sè m yo, m p ap di nou anpil de bagay sa yo. Yon sèl bagay, nou konnen maladi a pa mete avèk bagay ki frèt. Se cho, li pè cho anpil. Kòm nou konnen Ayiti se yon peyi ki cho, sa fè kè m kontan. M panse gen moun ki pa, yon moun ki pa rete pran yon ben de solèy, achte vitamin D a pou pran. Se ladan w ap jwenn kòmsi li la pou, li la pou moun ki pa pran solèy. Vitamin E a, li bon tou. Ou ka pran pwobyotik, ou ka pran vitamin C, li bon anpil, bwè ji zoranj, bwè ji sitwon, paske sa bon anpil pou ke nou kapab bouste sistèm iminitè nou. Nou bezwen sa yo anpil, anpil, frè m ak sè m yo. Yon sèl bagay, m p ap di nou plis jodi a, m gen yon nouvo videyo ki gen pou soti. Lè sa m ap fè tout demonstrasyon avè nou. M ap montre nou tout remèd yo nou gen pou nou pran, pou nou kab bouste sistèm iminitè nou. Ok? Dakò. Mwen swete nou n ap kenbe sa yo an pratik, kenbe yo nan kè nou, jis pou nou ka pran prekosyon. Toujou konnen 6 mèt de distans, chak moun pa kole ansanm. 6 mèt de distans. Pa kole ansanm, pa bay lanmen. Si nou vle, si nou vle salye youn, salye avèk pye, tankou chinwa. Ok? Mèsi davans. Bondye beni nou e kenbe konsèy sa yo. Pwochènman.